Kesyon bagay mwa desanm, malere malerèz pa nan fèt. Se yon kesyon de dinite nasyonal. M fè ti rapèl sa a, jis pou ke m fè yon antre an matyè, pou m voye yon mesaj de sikonstans pou pèp ayisyen an, ki nan yon sitiyasyon ke nou tout nou konnen ki depase grav. Kote ke se banalizasyon de la vi, banalizasyon dè valè moral, prèske pa genyen sa ki rele dinite a ankò, pa gen moun ki prèske respekte tèt yo ankò. Se yon peyi ki an degrengolad. Men malgre tou, nou rete yon pèp ki konn abitye batay. Jan pawòl lan di an, se abitye fè ki fè. Si nou te fè l on fwa, nou ka refè l. Sof ke otrefwa, nou te konn koulè kolon yo, yo pa t twò sanble avè nou, yo pa t gen cheve krepi, yo pa t genyen menm koulè po avè nou, men jounen jodi an, tach la, li vin on ti jan pi difisil paske non sèlman nou pa ka idantifye kolon yo trè byen, men nou pa ka wè chenn yo, paske yo pa nan pye nou ankò, yo nan tèt nou, yo nan lespri nou. Se chenn sa a ki fè w konprann ke w oblije politisyen pou w denonse koripsyon. Non! Koripsyon an li viktim tout moun. Ou wè lè genyen inondasyon bò lakay ou an, se pa Bondye non, se pa lanati non k rayi w. Se kòb ki pou te kire rivyè, pou fè netwayaj nan rigòl, nan ego yo, De twa nèg pran l, y al fimen krak avè l Sendomeng, y al Dubai, y al tout kote dan lemonn. Pandan ke la ou menm ou pa gon lopital, ou pa menm bezwen rive nan lwazi. Bezwen primè ou yo, yo poko ka rezoud. Manje, diri blan, liks pou ou jiskaprezan. Kounye a se la m vin di, ann gade 3 dènye ane de mobilizasyon ki te gen nan peyi an, kote ke gen de moun ki te pran le desi, yo pran le devan pou y ap di nou pa gen fèt, se mobilizasyon, se sesi, se sela, nou ka, nou pran ka de figi sa deja. Men nou te konnen ke te gen anpil abolotcho tou nan lari an. Se de nèg ki pran enterè de mas kòm mask pou maske moun. Sa m vle di pa la, yo di ke se bagay enterè de mas, se enterè popilasyon y ap defann, ou menm ki panse se vre, W al foure kò w. E lè w ap wè w Badou. E lè w ka wè w Badjo. Paske menm nèg sa yo, y ap touye w pou yo ka di se gouvènman k touye w. Brèf. Men kisa mwen menm, antanke endividi, sitwayen ayisyen aprann de sa k fèt yo. Piske m te pati prenant ladan l. M te konn nan lari an. Pa dèyè moun, men dabò pa konviksyon. Paske m te konnen ke sistèm sa a ki la a, pou jiskaske m rann dènye souf mwen, m ap konbat li. E m aprann tou nan lari an, ke sa k t ap pase nan peyi an, nan Pòtoprens lan, se tankou Pòtoprens, lè yon moun vòlè telefòn ou, nèg la vòlè telefòn ou, pou l kouri. Menm vòlè a ap rele bare vòlè. Wè ou menm ki mèt telefòn nan, si w betize se ou ya bat, se ou ya arete, se ou ka viktim. Enben se sa k pase. Yo fin vòlè kòb Petro Caribe pèp la, yo vòlè kòb taks nou, yo vòlè dola 50 nou, yo vòlè kòb CRRH nou. Lè nou pran lari pou nou manifeste, kèlke endividi mal entansyone enfiltre mouvman jenès lan, fè kòmsi se pou jèn, se lajenès, se sistèm manti, pandan ke se yo ki sistèm nan ankò. E m te di nou sa, nan moman m pa t vle fè plon gaye pou nèg pa di m t ap fè travay Jovenel oubyen m t ap fè travay phtk, rest in peace prezidan, m pa t vle di nou yon seri de bagay. Men m te di nou klèman si nou te gran timoun nou t ap konprann lè m te di nou ke nou pa ka refè Ayiti avèk moun ki kraze l yo. M pa di ke pral gen eksklizyon, paske refè Ayiti an gen de prizon n ap refè tou. Sa di gen de moun se penitansye pou yo ye, osi senp ke sa. E fò n kraze sistèm sa a ki la a. E kiyès ki dwe kraze l, kiyès ki ka kraze l, se lajenès. Poukisa? Paske lajenès se la fòs dè mas. E nou k jèn e nou ka fè tout bagay. E nou ka mache, nou ka fè mouvman, e nou ka bagay. Sof ke nou pa pral met kanpe devan dèyè barikad, paske barikad pa ka avni nou vre. Se lajenès, paske se lesperans dè mas. Se nou ki gen anpil ane devan nou la pou nou viv. Ayiti de demen an, si l kontinye nan eta sa li ye an, se pou nou l ap plis pa bon, paske ti mòdòfòkè sa ki la yo, y ap fin vòlè, y ap mouri. Gen nan yo kansè y ap touye, vitiligo, tout sòt de maladi. Nou gen pou n tande. Se lentelijans dè mas. Se nou menm. jounen jodi la ki anndan tout inivèsite. Malgre nou epapiye nan mond lan, men gen nan nou lè nou rive nan peyi sa yo n al lekòl. Sa di se nou menm ki gen plis enterè pou chavire sistèm sa a, tout vagabon ki ladan l. Mèsi.